Genyen de liv ki pral sòti ane sa a. Men liv ki pral sòti 17 oktòb k ap vini la, se yon liv ki bay plis detay de mwen menm e sitou sa yo rele sa m vle fè pou m ede Ayiti avèk tout Ayisyen ki vle yo tou. Donk, mwen ta swete ke yo al chèche plis enfòmasyon sou li sou paj Facebook pa m lan, kote ke mwen toujou poste apwopo de evènman ki pral genyen yo. Donk, 17 oktòb, 8 è nan aswè, m kwè ke ou ta sipoze vin wè sipriz k ap tann ou yo. E lòt dezyèm liv la li menm, se nan menm evènman sa n ap anonse ki lè ke n ap lanse li e kòman liv la pral rele, kisa l pral genyen ladan li. Men liv k ap sòti 17 oktòb la, l ap pale plis de mwen menm, epi yon ekip bèl istwa tou ke m konnen w ap tann. Gen moun ki ta vle ke m pale de fanmiy mwen tou. W ap wè nan liv sa fanmiy mwen. Epi gen moun ki ta renmen ke m pale de lavi amourez mwen, w ap jwenn li nan liv sa. Gen moun ki ta renmen kisa m konnen, kisa m konprann de Ayiti politikman, w ap jwenn li nan liv sa. Donk, vrèman, m pa vle pran tout souri gaye pou mwen menm. Sèl sa m ka di w, m ap tann ou nan evènman lansman liv sa a, 17 oktòb, live, kèlkeswa kote w ye nan lemonn antye w ap ka patisipe.